Hello, bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Mwen di nou byenveni, byenveni nan chanèl YouTube mwen an. Welcome, welcome back ankò pou yon lòt pi bèl videyo m pote pou nou. Mwen deja di pran ti tan sa pou m salye nou chak grenn nan nou te deja abòne ki fè pati chanèl mwen an Lovely Child of God. Mwen deja di w mèsi e mèsi anpil, anpil, anpil. San ou menm chanèl la pa kab grandi e m deja di Bondye kapab kontinye beni w avèk tout fanmi w. E ou menm kap gade chanèl la pou la premyè fwa, map mande w peze ti bouton klòch la, si se premye fwa wap gade mwen, si se ti videyo sa fè w tonbe sou Lovely Child of God, map mande w abòne a chanèl la, subscribe, peze ti bouton klòch la, ki vle di ou abòne a chanèl la, e konsa ou va jwenn notification a chak fwa mwen poste yon bèl ti videyo. Ebyen, san pèdi tan, nap antre nan videyo ki sa nou pote pou ou nan moman sa. Ebyen, son moman de pwofesi, son moman de deklarasyon ke map deklare sou nan moman sa ki se prophesy. Map pwofetize de lavi, map di, map rebuke, map rebuke every spirit, map redwi tout espri malè, tout espri demonyak, tout espri vye dyab rasyal kap swiv ou, se pou sa ke m vin nan moman sa, paske nap mache sèman, map di nou sa, Nou konn ap mache vrèman se vre nou pa konn ki espri demonyak ki vle nou pa grandi, ki espri demonyak ki vle bare nou, ki espri demonyak ki vle bloke fanmi nou, ki espri demonyak ki vle bloke pitit nou, ki espri demonyak ki vle bloke mari nou, tout fanmi nou, tout antouraj nou, nou pa janm konnen. Ki espri, ki espri kap batay avè nou? Ebyen nan moman sa m deklare every spirit, tout vye espri malè, tout espri demonyak, tout espri nan jenerasyon, m antre nan rasin yo, m deklare o non de Jezi de Nazarèt, tout espri demonyak, tout espri maladi, tout espri gran gran paran w te fè nan jenerasyon curse yo, m antre nan rasin nan, alelouya, m antre nan rasin jenerasyon sa, nan rasin gran pè w, nan rasin gran paran w, nan rasin gran pè w, gran mè w, tout gran rasin sa yo, tout gran gran fanmi sa yo, jenerasyon sa yo, jenerasyon ke w pa konnen yo, ke espri a tap batay avèk yo. Pa bliye ke nan jenerasyon nou yo nou pa konnen ki espri ki tap manifeste, ebyen ou menm, pandan ke ou menm ki vin fè pati jenerasyon sa ou menm ke ou ye kounye a la, lè espri sa ke fanmi, gran grann nou, granpa nou, granmè nou, manman nou, papa nou, kèlkeswa matant nou, yo pa chase espri sa yo, ebyen espri sa yo pral pati dèyè nou, yo vle pati dè fanmi nou, yo vle pati dè pitit nou, yo vle pati dè mari nou, yo vle pati dè antouraj nou, tout kote nou pase. Ebyen nan moman sa menm deklare o non de Jezi ke espri demonyak sa, espri maladi, si fanmi w, manman w, granpa w, granmè w te mouri nan maladi kansè, m deklare o non de Jezi ke maladi kansè pa jwenn ou, m deklare ke maladi fribòm pa jwenn ou, m deklare tout maladi enkirab, maladi, alelouya, pa gen non, tout maladi espri demonyak nan mond envizib, kote non w site, kote non w lonmen, m deklare o non de Jezi de Nazarèt ke espri sa pa rive sou ou, m deklare ke espri sa pa rantre sou fanmi w, m deklare ke espri sa pa rantre sou pitit ou, m deklare ke espri sa pa fè ravaj nan fanmi w, ke m deklare le sang de Jezi, ke le Sentespri Bondye va anvayi fanmi w, ke le Sentespri Bondye va soufle sou fanmi w, ke ènmi an pa jwenn jou, ke ènmi an pa jwenn pati pou l antre lakay ou, lè l vini pou l antre, ke l va jwenn le sang de Jezi nan pòt ou, le sang de Jezi nan pitit ou, le sang de Jezi nan mari, kote w pase, le sang de Jezi, paske espri demonyak sa yo, espri jenerasyon sa yo, jenerasyon curse sa yo, m bloke yo, jenerasyon curse, alelouya, espri demonyak ki di w pa fè pitit, espri demonyak, espri manbo, espri pandan ke w ap dòmi, y ap vini nan dòmi pou yo vin batay avè w, espri ki di alelouya, ki di w p ap rive a, espri ki di w p ap janm anyen an, espri ki di w p ap demare a, espri ki di w p ap delivre a, m deklare o non de Jezi, I decree and declare in the name of Jesus, every spirit try to block your life, every spirit try to block your family, I rebuke them, alelouya, m bloke yo, m voye yo nan lespas, m bloke yo, m voye kote yo demere a, m bloke yo, ke espri sa yo anba pye nou, ke espri demonyak sa yo anba pye nou, m kriye liberasyon pou ou menm k ap gade videyo sa, m deklare liberasyon pou ou menm, m deklare kote non w lonmen nan peristil kay dyab la, nan peristil demonyak, nan mond envizib, nan moman sa menm pandan w ap gade ti videyo sa, m deklare espri sa yo va tonbe, m deklare ke espri sa yo va, alelouya, ke dyab rasyal, le sang de Jésus va pete fyèl ènmi an, le sang de Jésus. Jésus va antre nan mond envizib pou ou. Le sang de Jésus va rantre nan kan dyab la. Li va boule kan dyab la o non de Jezi. Alelouya. Nan moman sa menm si w resevwa pawòl sa di alelouya. Kote w ye a deklare sa. Deklare sou fanmi w. Deklare sou pitit ou ke jenerasyon kès pap jwenn nou. Si granma w te mouri, si grann ou te mouri nan maladi kansè, si grann ou te mouri nan maladi fribòm, si grann ou te mouri nan kèlkeswa maladi a nan jenerasyon, ansyen jenerasyon kès sa yo, deklare sou lavi w ke pitit ou pap mouri ladan l, ke w pap mouri nan maladi sa, ke w pap mouri, alelouya, ke lavi w pa ka pase mal. Si lavi grann ou, lavi ma tonton w, lavi gran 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 fanmi w te pase mal, yo pat delivre, yo pat libere, ebyen deklare sou lavi w, deklare sou pitit ou, ke espri sa yo pa ka jwenn nou. O non de Jezi, paske le sang de Jezi anvayi w, le sang de Jezi nan tout pòt lakay ou, le sang de Jezi devan pòt lakay ou, nan travay ou, kote pèsekisyon bloke w agoch adwat, m deklare tout pèsekisyon anatèm, alelouya, tout am fòje nan pawòl Bondye di, tout am fòje kontre ou menm sera san efè, tout espri malen ki vle kont ou, tout espri malen ki vle ap batay avè w, ke fòs Sentespri a va ba w fòs pou lite o non du sang verse de Jezi. M deklare sa yo sou lavi w. Si w resevwa pawòl sa yo di alelouya. Si w resevwa pawòl sa di amèn. Alelouya. Pandan pawòl Bondye a ap pwofetize, pandan pawòl Bondye ap pale nan moman sa, resevwa la avèk tout nanm ou. Resevwa tout kè w paske w pa konn ki maladi k ap pousib ou. Ou pa konn ki maladi pèsekisyon ènmi ap voye dèyè w. Lè ènmi an pa ka jwenn ou, li pati dè pitit ou. Lè ènmi an pa ka jwenn ou, li pati dè mari w. Lè ènmi an pa ka jwenn ou, li pati dè manman w, dè papa w, li pati dè tout jenerasyon w. Tout jenerasyon l ap fè epi bloke tout fanmi w. O non de Jezi, I rebuke them in the name of Jesus Christ. If you receive that, say amen, hallelujah. If you receive that prophecy, say hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I receive it in the name of Jesus. Hallelujah. We praise your holy name, Jehovah. Hallelujah. Freedom, Lord. Freedom pou pitit ou yo. Freedom pou pitit ou yo. Liberasyon pou yo menm. Libere yo, libere yo kote yo kay dyab la. Kote non yo limen, kote foto yo rive, Seyè. Kote non yo nonmen nan perisil kay dyab la. Antre pou yo menm, Seyè. Men jan w te antre pou Moyiz nan dezè a. Men jan w te antre pou Pòl ak Silas. Men jan w te antre pou Chadrak, Mechak, Abèdnego, Lord. Antre pou yo, Seyè. Pou kapab temwanye non w, Seyè. Pale, pale pou pitit ou yo, Seyè. E konsa yo va temwanye non w. Yo va di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Yo va di, ayayay, gen Bondye. Si w resevwa pawòl sa, di alelouya. Ou menm k ap gade ti videyo sa, ou te enjoy ti videyo sa, ou te beni atravè ti videyo sa. Kite yon like, kite yon kòmantè, share videyo sa, fè yon lòt tande videyo sa. E konsa ou va beni, e konsa ou va fè fanmi, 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 fanmi sister nou Lovely Child of God. E envite yo vin abòne a chanèl la. E konsa san nou menm, chanèl la pa ka grandi. San ou menm, travay la pa ka fèt. E konsa nou va ankouraje m, mwen kapab kanpe plis ansanm avèk nou. Ebyen, se sister nou Lovely te pote ti videyo sa pou nou, pandan ke m t ap pwofetize, kote m t ap priye pou nou, ke m t ap pale pou nou, ban nou fòs pou tout espri demonyak sa yo. E m p ap janm sispann kenbe nou nan lapriyè, paske bon, fòs Bondye nou an li pi fò pase fòs mechan. Si w kwè sa, di amèn. Ebyen, nou va wè ankò nan lòt pi bèl ti videyo ke m pa pote. Ebyen, Bondye beni w, Bondye avè w, avèk tout fanmi w. Amen. Hallelujah.